E kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? E jodi a m vin prezante nou yon videyo. Jodi a m pa vin fè videyo pou montre nou kijan moun kapab e kòman manevre telefòn ou di mwen e sa ki gen rapò avèk teknoloji. Jodi, e sa m ap fè la gen rapò avèk teknoloji tou wi, paske fò gen yon ti lè nan sa ki gen a wè avèk teknoloji pou kapab fè sa. Men nou pa vin fè yon videyo pou montre w kijan pou itilize telefòn. Donk jodi a nou vin prezante w yon platfòm kote ou kapab fè biznis an liy, kote ou kapab chita lakay ou, w ap travay avèk tèt ou, w ap vann pwodui, w ap vann sa aseswa ou genyen, bagay pwodui ou genyen, ou kapab vann yo, ou kapab mete sou platfòm sa pou vann yo. Konsa tou ou kapab achte e ou kapab fè piblisite e pou moun ki gen pwodui sou platfòm sa e pou ou kapab e rantre kòb, mete kòb nan pòch ou byen fasil. Jodi a m vin prezante nou platfòm sa ki trè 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 fasil pou itilize e ou kapab fè kòb avè l trè fasil. Mwen kreye yon kont pou m kapab fè sa pou m montre nou. M pa fè l sou kont e vrèman kont mwen gen an. Mwen jis kreye yon kont pou m kapab montre nou, m kapab prezante nou platfòm sa kote pou nou kapab wè kijan nou kapab fè sa. Pou m fè sa, n ap prale trè rapid. N ap prale sou Google ki sou telefòn nou. M panse tout telefòn gen Google. M ap prezante nou platfòm lan. Platfòm lan ki se Audmart. Men platfòm sa, men sa. Audmart la, n a klike sou li. Nou klike sou li, nou kite l mache. Nou pral wè kòman ou kapab mete e nenpòt bagay ou gen w ap vann. M konnen medam yo ki gen kantite bagay y ap vann. W ap klike sou link sa. W ap klike sou link sa pou kapab monte. Ki gen bagay ou kap w ap vann e ki kapab achte de pwodui tou, ki kapab fè tout bagay e ou menm kapab fè pwomosyon pou moun ki gen pwodui sou platfòm sa pou kapab e fè kòb tou. Lè w rive la, ou kapab klike kote ki di w je vais m'inscrire gratuitement. Ou pap klike ladan. W ap desann li, w ap gade anlè a la, kote w wè ki se a. Nan 3 ti ba sa yo, klike sou li. Epi ou gade anba. Mete ki se a. Anba la. Si ou poko gen kont, w ap klike sou enskri. Si w gen kont, mwen gen kont deja, m ap klike sou de, m ap klike la. Kòm se prezante m ap prezante nou platfòm nan, m pa montre nou kijan pou enskri a. Mwen menm se, m gen platfòm nan deja, m te jis fè l. Yon moun ki enterese, ou kapab di m sa, m kapab fè yon videyo pou montre w kijan pou enskri e kijan pou kapab ranpli tout, ase tout sa ou gen pou enskri yo pou kapab fè paj ou a yon paj pwofesyonèl e pou kapab vann e mete pwodui sou li e ou kapab fè pwomosyon pou lòt moun ki gen pwodui sou li e ou kapab benefisye sa ou mete pou la. Nou prale trè rapid, n ap klike sou li. Trè, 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 trè enpòtan e trè itil tou. Ou kapab chita lakay ou avèk telefòn ou gen nan men w. Se pou sa m pa fè l sou laptop, m fè l sou telefòn pou m kapab wè la, lè w rive la, si w gen kont, kont pa m lan te deja sou li, l ap tou monte yon fwa, li monte otomatik. Kote w note paj la ki te monte, w ap mete email ou, w ap mete modepas, paske l ap mande pou kreye yon modepas. Se sa k fè m, paj la tou ouvè, m pa monte sou li ki fè m li konsa. Lè w rive la, platfòm lan konsa, paj la pou fè konsa pou tout anba w la, sa se done. Sa se yon paj m te fenk kreye, ou kapab wè m pa gen kenn bagay m vann sou li deja. Ou gade anba a la, w ap wè sa se enfòmasyon. Sa se enfòmasyon de paj la, tout sa m ranpli a. Lè m fè yon, m gen yon, m fè yon vann de, m vann yon pwodui deja, m fè yon piblisite, m vann yon moun vann yon pwodui, sa l ap pwochte menm jan kwè lòt yo. Epi y ap ban m aksè, m kapab rantre, m kapab rantre, kòman di, m kapab rantre enfòmasyon sou kont bankè m pou kapab peye m. Apre sa, dezyèm nan, se lè ou fin touche. Dènye, ki dènye pou kapab touche. E nou prale, m pou montre nou kijan nou kapab afilye avèk moun ki gen pwodui sou li. Moun ki gen pwodui, n ap klike sou agoch nan 3 ti pwen sa yo. La, n ap klike nan boutik, kote ou kapab achte, ou kapab fè pwomosyon pou pwodui ki sou platfòm sa. Lè w rive la, la se tout pwodui e ki pousantaj w ap twouve sou chak pwodui ki gen sou paj la. Ki gen chak moun ki mete yon pwodui, men ki kantite pousantaj w ap twouve. Pa egzanp, bon, mwen, ou wè sa, sa se yon liv oubyen yon dokiman. Si w fè pwomosyon pou dokiman sa a, ki vann 197 ewo a, w w ap gen yon total de 53 ewo. Depi w fè pwomosyon, se sou link anwo a, e moun achte sou li, w ap jwenn 53 ewo, 53.10 ewo k ap monte sou kont prensipal ou a, ou menm, e ou kapab, e kont, e kòb sa ou gen, ou kapab transfere l sou kont PayPal ou, sou kont bankè ou, sou nenpòt kont ou mete lè ou gen yon premye vant. Sa se yon lòt ankò, ou kapab wè, li vann 15 ewo, w ap gen yon total de 67 santim ewo. Sa di depi w fè pwomosyon pou pwodui sa ki sou paj sa, se salè sa w ap twouve. Sa vle di, ou menm ki pa fè anyen, ki gen telefòn, ou gen entènèt, ou mete entènèt la deja, ou kapab jis kreye yon paj sou platfòm sa, ou kapab fè pwomosyon, ou kapab anrejistre, ou menm tou ki gen pwodui, ou kapab mete pwodui a lavant tou. Menm jan ou wè moun nan mete. Pa egzanp, m pral montre w kijan ou kapab fè afilyasyon. Afilyasyon, sa se pou ou menm ki gen afilyasyon. Men yon moun ki fè yon bagay, li ka montre w kijan pou kapab, kijan pou aprann. Kijan pou aprann mat la, sa vle di la tout detay ki genyen. Ou kapab fè la, ou kapab achte sa tou, ou kapab fè pwomosyon pou li. Ou kapab vin yonn nan manm platfòm sila. Eskize. E nou prale, nou pral montre w, nou pral eseye fè yon afilyasyon pou wè. Pa egzanp, sila, sa se pou moun ki Brezil, m byen si sa se Brezil, sa se reais, e ki vann 36 reais. Si ou ta va vann li, komisyon w ap twouve, w ap twouve 6.39 reais, si ou ta va vann pou moun sa. Pa egzanp, m ap afilye avèk moun, avèk pwodui sa, m ap fè piblisite pou li. Avèk piblisite sa, lè w fè piblisite a pou moun nan, e depi l vann li, komisyon sa ap vini sou kont pa m lan. Komisyon sa ap vini sou kont pa m lan otomatik. Kote ki make aller vers les données financières, ou klike sou li. Ou kite l mache. La, moun sa gen regleman, li mande pou kapab afilye avèk. Si w moun ki Brezil, li di pou kapab Brezil, fò w gen yon kont bankyè, yon kont bankyè oubyen yon antrepriz pou kapab afilye avèk moun sila. Pou anrejistre avèk li, fò w gen yon kont bankyè pou kapab li. Sa di mwen m pa Brezil, m pap ka afilye avèk moun sa paske m pa gen yon kont bankyè Brezil. M oblije tounen. M al afilye avèk. Wè, nou prale. E m pral fè. M pral kontinye avèk yon lòt. Yon lòt, m kapab wè. M gade. Pa egzanp, si m pran sila. M klike sou sa. Epi ou ale kote yo make affiliez-vous dès maintenant. M klike sou li. Sa se kondisyon, tout kondisyon ki genyen ladan. Ou kapab li yo menm, mwen menm, e m abitye li sa yo deja, jan de fòm sa yo deja, ou kapab li yo. Ou sa klike la, kote ki make, mete kisè. Si w anvi fè sa tou, ou anvi mete kisè sou telefòn ou, si w ta va fè videyo, ou kapab fè menm jan avè m. E ou kapab di sa nan kòmantè pou m kapab fè sa pou ou. W ap klike sou li. Lè w fini, ou klike sou terminer. Lè w fin klike la, w ap prale kote ki, w ap klike la kote ki make voir les liens de diffusion. Ou klike ladan. La ou gen aksè. Mete telefòn mwen sou mòd òdinatè nou pou l kapab parèt pi klè. E pou nou kapab wè tout entegral, tout entèfas, tout entèfas e paj la. Ki fè m mete telefòn mwen sou fòm òdinatè. La, la nou kapab ba l zoom. Nou kapab wè. La, m deja afilye avèk pwodui sa, moun sa genyen, bagay sa moun sa mete sou paj la. M kapab afilye sou li. Sa vle di la wè, depi m klike sou la, m ap kopye l. La se pou m pataje l. La se pou m ale vè, pou m kapab pataje sou lòt Facebook, WhatsApp, m kapab pataje, depi m pataje la, men link la. Sa se link la, m kapab kopye link la, m al depoze l sou Facebook, m al depoze l sou nenpòt rezo sosyo. Pwodui sa ap afiche. Lè pwodui sa afiche, kounye a ou kapab ou kapab fè pwomosyon pou pwodui sa. Pandan ou kopye link la, yo di link la kopye. Ou ale sou WhatsApp ou. Ou ale sou WhatsApp oubyen sou kwalkèl rezo, nenpòt rezo w ap fè piblisite a, w ap fè piblisite a sou li a, ou ale sou li. Ou mete l, epi, depi yon moun enterese, l ap achte l. W ap kapab, sa di la w ap ekri yon ti bagay pou ki enterese moun nan. Pou fè moun nan achte l. Ki fè moun nan enterese. Epi ou lage l. La nenpòt lè yon moun monte sou li, li enterese, l achte l, ou deja gen pwovizyon k ap vini pou ou. Sa se yonn. Sa vle di la ou kapab fè l pou tout pwodui e ou afilye ansanm avè l yo. Depi ou afilye avèk yon pwodui, avèk yon moun, yon bagay, ou kapab fè piblisite pou li. Ou kap, tout sa yo se sou meni sa, sa se meni e a platfòm nan. Ou menm ki pral kreye paj ou a, ou kapab fè l la, ou kapab eseye fè l. Ou kapab klike sou yo pou aprann tout sa. Paske videyo, m pa bezwen fè videyo a twò long, m jis prezante nou platfòm nan. Ou menm ki enterese, ou kapab di sa, ou kapab monte sou li, li trè fasil tou. Li trè fasil, ou kapab enskri, ou kapab enskri sou li, epi w ap wè kijan pou fè tout bagay yo. Sa se tout meni gen ladan sou li pou kapab wè. Sa se sueldo, kote w ap, lè w vann, w ap wè kantite lajan w genyen. Ki konbyen lajan w genyen, sa, m poko janm fè yon vann sou li, m poko vann sou li. Sa fè wè li pa gen oken. Ou kapab wè la se 0, 0, m poko janm vann. Se ke ou kapab kreye paj la pou kapab fè pwomosyon, mete pwodui pa w, medam ki gen grèf, krèm k ap vann yo, ou kapab kreye paj, kreye, monte sou paj sa, kreye pa w la, pou kapab fè piblisite, pwomosyon, sa se tout bagay ki gen. Si w bezwen fè rechèch, rechèch yon bagay, pou kapab fè afilye ansanm avè l, ou kapab fè rechèch la la. Se trè, trè, trè enpòtan. Trè enpòtan pou kapab, sa se tout e pwodui gen, tout bagay ki gen sou li pou kapab afilye. Ou kapab pa fè anyen lakay ou, telefòn ou se mwayen pou kapab fè lajan, sa se tout pwodui gen, kòman pou kapab, tout bagay ki gen pou kapab aprann sou li. E pou kapab fè kòb. Mèsi, n ap tounen.